Hello hello, sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye, èske nou anfòm? Nan videyo jodi an la, mwen vin pale nou de Rutshelle Guillaume ki kraze entènèt la avèk yon pòs. Byen avan m antre nan videyo a, ban m pran yon ti tan pou m remèsye chak ansyen ak nouvo abòne m yo, yon gwo bizou pou nou, mwen renmen nou anpil. Pa bliye ou sou chanèl Meli Melo TV, chanèl k ap pote tout sòt de enfòmasyon e aktyalite k ap pase nan mond lan. Ebyen, ou konnen meyè fason ou kapab ede m avanse, se lè ou like, ou abòne, ou pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, ou mande l pou l abòne, epi san nou pa bliye di l peze ti klòch notifikasyon an pou chak lè m lage yon videyo pou l pa rate l. Ebyen, videyo jodi an pa lòt, mwen vin pale nou de Rutshelle Guillaume, epi mesye sa n ap gade a, ta sanble li fè li yon demand an maryaj. Ebyen, Rutshelle ta pral fè yon pòs sou Facebook kote pale anpil ta pral kòmanse. Ann al gade avè m kisa Rutshelle Guillaume te di nan ti pòs sa. Nou pati nan videyo a tou feu tou flam. Ebyen sa se pòs sa diva nou an Rutshelle Guillaume te fè kote li te di yes again, entènèt sa gen anpil sipriz pou mwen antouka. Ebyen se pawòl sa diva ta pral lage sou tout rezo sosyo a ki ta pral fè anpil ti pale anpil, gen moun kè yo sote, gen moun ki pat panse si diva t ap vin afiche yon bagay konsa sou rezo a. Ebyen jodi a la, li parèt, li depoze sa sou rezo a, epi l ap kale chèlbè l. Nou konnen diva nou an s on rèn li ye nan mizik, li chante byen, e lè l lage yon bagay se bonm li ye. Ebyen se konsa Ruth te parèt jodi a, li te vin prezante nou mesye sa, nou pa konn si s on demann an maryaj oubyen se fiyanse l. Nou sonje Ruth te poste l deja, m pa konn si se menm mesye sa, epi nou pa t janm gen nouvèl kòman relasyon sa t ap mache. Nou pa konn si se paske li pa t vle moun antre nan koze li, li te rete nan silans li ansanm avèk ti kòkòt li, li pa t poste l pou moun te konnen. Sa se opinyon pa m, pa gen moun ki konnen vrèman èske se menm mesye sa ki te fiyanse ansanm avè l lan, jounen jodi an la ki vin mande l yon maryaj an piblik pandan atis lan t ap pèfòme. Zen an frèch. Nou konnen nou renmen Rutshelle anpil, tout sa Rutshelle fè ki bon, nou aplodi l. Tout jan Rutshelle ap avanse, nou aplodi l paske Rutshelle li goumen anpil pou l rive la. Ebyen, ann swiv kèk ti kòmantè ansanm avè m, kòman fanatik yo te kontan, yo t ap kòmante, e genyen ki t ap di kiyès sa, ta sanble pa gen moun ki konnen a kiyès Rutshelle te afiche l pandan jounen jodi a. M p ap ba nou manti, moun yo byen fre, yo fè yon pakèt postè ki byen fre, byen bèl. Mwen menm, mwen retire chapo m pou atis mwen an, li fè bagay yo an prive kounya la, se pa tout bagay nou dwe konnen. Gen de bagay se vi prive moun yo yo ye, yo pa mete yo nan lari. Rutshelle grandi anpil, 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 paske nou sonje gen anpil ti pale anpil ki te fèt. Aprè sa ki te fin pase a, Ruth deside gade vi prive l an sekrè pou pèsòn pa konnen l. Ebyen, si se toutfwa se ta yon demann an maryaj yo ta fè Rutshelle, mwen pral achte yon bèl ti rad pou m al sipòte diva a. Diva nou an, nou renmen w anpil, bwavo cheri, bwavo, bwavo, epi fokis. Nou renmen w anpil, fanatik ou yo dèyè w. Ban m kite nou pou nou swiv kèk ti kòmantè fanatik ki renmen Rutshelle anpil yo t ap fè pandan li te fè pòs lan sou Facebook. Nan kòmantè, gen youn ki te di, Woy Bondye, mwen pèdi espwa. Hum. Genyen ki di, se sa m pa ka fè a, ou wè m p ap rete la, kòmsi, anyway, m p ap rete, mwen ale tande. Sa se yon moun ki te di, èske l pèdi espwa? Gen yon lòt ki te di li p ap rete la, li oblije ale. Gen youn ki di, nèg sa, li ki travay foto chout sa yo. Ay Jezi, yon foto travay. Gade, men mesye a byen. pou wè yon bagay. Gen yon moun ki te di foto sa yo se foto travay yo ye. Ta sanble se foto travay yo ye, gade men mesye a pou wè. Jou Ruth reponn kòmantè mwen, m ap pran lari. Gen yon fanatik ki di, jou Rutshelle reponn yon kòmantè li, l ap tou pran lari. Gen ki di, anmwey gade kote lanmou pa okouran de mesye a. Ooh Jezi, kòmantè yo te vrèman funny. Mezanmi, ou te sou chanèl Meli Melo TV ki te pote bèl videyo sa pou ou pou jodi an. Kontinye abòne, like, pataje l ak yon zanmi w. Bisous à tous, à la prochaine.